Fala galera! Jodi a, nou vin fon ti pale enpe sou maladi kowonaviris lan oubyen sou kovid 2019 k ap fè ravaj nan mond lan. Malad sa a, yo rele l kovid 2019 paske depi fen desanm 2019 maladi sa kòmanse Lachin, menm si li pa t ko pwopaje konsa dan lemond. Maladi sa a, li pa yon epidemi ankò paske li deja nan mond lan, ki fè li pote non pandemi. Li nan plis ke 145 a 150 peyi nan mond lan. Donk, li vin tounen yon pandemi. Li vin pann sou tout peyi nan mond lan. E genyen de bagay ou dwe konnen, nou pral wè 4 senp ti bagay de ijyenizasyon ou dwe konnen sou maladi sa, kòman ou kapab evite l. Sa m pral di an, l ap enpòtan pou ou e l ap enpòtan pou frè w lan, se sa k fè ou sipoze pataje mesaj sa ke w ap gade la. Gen 2 tip de inyoran, anvan n kòmanse, ann bay 2 tip de inyoran sa yo. Mwen se medsen, ou se enjenyè. Mwen se yon inyoran nan domèn ou an ki se enjenyè, ki se jeni sivil. E ou se yon inyoran nan domèn pa m nan ki se lamedsin. Gen moun, yo inyoran, yo di m pa bezwen konn anyen, m pa bezwen genyen enfòmasyon sou tèl sijè. Li pa dwe konsa. Premye bagay ou dwe konnen pou kapab prevni maladi sa k ap fè ravaj la, e se yon maladi seryez li ye paske li tiye moun. Aktyèlman la a, yo fèt konfime premye ka e moun ki mouri Brezil. Gen plis ke 237 moun ki deja enfekte pa maladi sa. Jodi an ki se 17 mas 2020, gentan gen yon moun mouri Brezil. Donk, premye bagay, ou dwe lave men w, ijyenize men w avèk dlo, avèk savon. E doktè yo di, toutotan w ka lave men w plis 3, 4, 5 fwa, li pi bon pou ou, paske maladi sa a, li kontajyez. Yon moun gen dwa etènye, donk, kote maladi sa a, kote moun nan etènye an, li simaye maladi sa a nan lè lan, konsa tou ou kapab pran l. E dezyèm bagay, ou sipoze itilize alkòl jèl 70 la. Se pa nenpòt alkòl ki ijyenize men w. E sitou, alkòl sa ou pa dwe pase l nan men w pandan men w sal. Se sa k fè m te di lè w ap lave men w, ou sipoze lave tout anndan dwèt ou yo. Si w gen zong, ou sipoze lave tout zong ou pou viris lan pa rete nan men w. E twazyèm bagay ou dwe konnen, ou sipoze evite aglomerasyon. Depi yon kote gen plis ke 30 moun, 40 moun, li deja yon aglomerasyon, ou sipoze evite kote sa yo. Se pa pou rezon sa yo, se Federasyon Mondyal ap fèmen oubyen ap voye dat foutbòl yo nan lòt jou kote ki ranpli anpil moun. Foutbòl yo ap jwe san moun anndan stad yo, se poutèt sa pou pa genyen aglomerasyon. Isit Brezil, menm fèt maryaj moun yo ap kanpe paske ap gen anpil moun nan zòn nan. Anpil lekòl, majorite fakilte yo fèmen paske moun ap antre sou moun li pa bon e maladi an li pwopaje konsa. E ann fon lojik. Gade kote maladi a te kòmanse, e gade kòman l gentan pwopaje nan mond lan. Se vwayaj, se moun k ap vwayaje. E nan kòmansman nan tout peyi yo, premye moun ki te gen maladi sa yo, se moun ki te an Chin spesyalman. Se moun ki te vwayaje an Chin, yo tounen al nan peyi yo, e yo tounen avèk maladi sa, e yo pwopaje l ba yon lòt moun. Donk, ekstrèmman enpòtan, ou sipoze evite kote ki gen anpil moun, E la Chine aktyèlman la, malgre maladi a ap bese, anpil moun, yo salye moun avèk pye yo. Moun pa bay moun lamen. Ou sipoze evite sa tou. Donk se pa rasis w ap fè, se yon maladi w ap evite, donk ou pa sipoze inyoran nan sans sa. E katriyèm bagay ou sipoze konnen nan maladi sa, se jan ou kapab itilize kach nen, sa ou mete nan nen w lan. Paske lè yon moun etènye ki genyen viris la nan san l, li pwopaje l nan lè lan pou nenpòt 72 è de tan, sa pral depan de tip de kowonaviris moun nan genyen an. An pasan m ap di nou gen plis ke 44 tip de kowonaviris. Donk, se ekstrèmeman danjre pou n kapab fè atansyon avèk sa. Se 4 bagay sa yo nou te sipoze konnen. Katriyèm nan se kòman pou itilize kach nen an. E ki tip de moun ki dwe itilize kach nen an? Sa n sipoze konnen l tou. Premyèman, se moun ki malad, ki gen viris lan. Donk, lè l ap respire oubyen l ap voye deyò an, pou l kapab pa enjete l lan lè lan. E moun ki dwe ap itilize kachnen tou, se moun k ap swanye malad yo, moun ki genyen viris lan deja nan san l. Sa k fè, ann Angletè, anpil moun jije sa dwòl, paske tout moun yo ki pa gen maladi an, yo antre nan makèt yo, y al achte tout alkòl jèl yo, y al achte tout kachnen yo mete lakay yo sere. Donk, sa pa twò bon, paske moun k ap bezwen l lan, li p ap jwenn. E m ap ba nou istwa sa, se yon istwa vrè. E gen yon mesye Brezil ki achte 17 mil alkòl jèl a 20 reyal, donk leta pran l, li kite l lakay li, apre 2 jou, l al dè vann yo avèk pri doub. Donk, yo pa kite l vann yo, l al nan makèt, l achte 17 mil pou li sèlman, epi li soti pou l al vann yo avèk pri doub pou l kapab fè lajan. Donk, e sa yo pa bon, e nou menm nou pa dwe fè yo tou. Mèsi bokou avèk ou ki t ap koute oubyen ki t ap gade videyo sa a. Pataje l avèk zanmi w yo pou n kapab konnen plis enfòmasyon, pou n kapab pa rete nan inyorans, pou n kapab konnen sa n dwe fè, pou n kapab prevni maladi an ki se kowonaviris. Mèsi bokou ankò. Fala galera!